Patizan ansyen premye minis Laurent Lamothe, BCEN nan ekate nan kous elektoral la ki t ap manifeste devan KEP a, mande konsèy elektoral la bay Laurent Lamothe aksè pou l ka al patisipe nan eleksyon ki pral fèt yo. Yo deklare, san Laurent Lamothe, p ap gen eleksyon. Kèk nan yo te nan mikwo Diderot Parent ak Gaston Joseph. Si Lamothe pa la, pa gen eleksyon. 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 Pa gen eleksyon, p ap ka gen eleksyon fèt la. Paske mwen m se yon kandida tou nan pati a, se pou Lamothe al eleksyon. Paske KEP, KEP vòlè, KEP a ye. KEP a, e menm on sèl, chak ane gen eleksyon, sèl KEP, on sèl KEP. Nou mande KEP, sa fòk sa fini. San Lamothe pa ka gen. Kiyès gwoup moun sa yo ye? Nou menm nou vin sipòte Lamothe, san Lamothe pa ka gen eleksyon nan peyi a. Paske CEP a bezwen ekskli Lamothe. Li bezwen ekskli yon pakèt kandida de met deyò nan peyi a. Nou di kesyon dechaj la, e pa jodi a sa egziste. Depi lontan y ap pale de kesyon de dechaj. Alòske nou konnen Jacques Edouard Alexis t al nan eleksyon san dechaj. Nou konnen anpil lòt premye minis t al nan eleksyon san dechaj. Men nou pa kesyon pou Lamothe pa al nan eleksyon nan peyi a. Nou menm nou fè pati, nou se pèp patizan Platfòm Peyizan nou menm. Sa k ap fè pa gen eleksyon? Si pa gen eleksyon, si Lamothe pa la, p ap gen eleksyon, la rezon pou lakèl yo ekskli yon seri de kandida nan eleksyon. N ap pran mwayen pou nou fè eleksyon. Pèp la nan pran lari a. Nou deside pou nou bloke peyi a. Se pou.